fè 10 an. 10 an m ap bay migrasyon, m te kòmanse lakay mwen, sot lakay mwen, m ouvè yon ofis Boynton, m fin ouvè ofis Boynton lan. Koulye a mwen di, ok, ban m ouvè, koz pi fò kliyantèl mwen se te Lake Worth, m di, ok, ban m ouvè yon ofis Lake Worth. Koulye a m fin ouvè ofis Lake Worth la, m al Tampa. M gon ofis Tampa. Moun Tampa yo rele Tampa, m gon yon lòt ofis mwen partner avè, ki Bradenton. Bradenton lan, my partner, my other partner, she's focused on tax. Li do tax, men mwen fè imigrasyon. Li fè imigrasyon tou, but se yon sèl, nou sèl se yon team nou ye. So, sa m ap rèv mwen, se pou nou met tèt ansanm kòm fi, nou travay ansanm. M toujou di sa, nenpòt moun ki bezwen ouvè yon ofis imigrasyon, I could be your mentor and I'm a coach. Mwen ede w ouvè biznis ou, m ap la avè w pou jis lè w pran pye. Ofis Tampa a, location lan se 550 North Rio Street, Suite 300, Tampa, Florida, 33609. Nou ka rele ofis Tampa a lan 813 510 79 99. Martin Marty, e li ki an chaj li, li la. E nan ofis Tampa a, m ale 2 fwa lan mwa. So, tout apwentman, tout dosye li fè yo, mwen menm ka just ale, m gade de dosye yo, m siyen, paske m gen stamp mwen pou m mete sou li, ke imigrasyon rekonèt se mwen ki fè dosye sa. Lòt ofis la, li Bradenton, adrès la se 5108 15 Street E, number 106, Bradenton, Florida, 34206. So, moun ki ladan lan rele Mark Joseph, telefòn li se 561 541 46 67. Li fè tax, li specialize in office sa, m ale 2 fwa lan mwa tou. So, mwen, main office la se West Palm. So, jan yo di a corporate office la se West Palm.